pote imaj e nou pote son. Jodi a la pran yon ti tan pou nou mezanmi, nou pral fè nou wè kijan bagay yo konplike nan Sendomeng paske nou sa nap wè nan Sendomeng nou pa ka pale ankò mezanmi paske jan yo te di chak mwa pou yo bay 50 mil ayisyen mezanmi e chak mwa yo gentan chak 7 7 jou yo gentan bay 10 mil nou deja konnen mezanmi bagay yo konplike nan moman la paske jan nap gade jan ayisyen ap kriye nan sendomeng kote nou wè ayisyen pa ka ret dòmi anndan kay nou pa konn kisa ankò pou ayisyen yo fè mezanmi nap gade yon ti peyi raz konsa pou ayisyen ap pase mizè ladann sak mete nap pase mizè a Se nou menm nasyon ayisyen k mete tout bagay sa yo, nap gade bandi an ayiti paka kite pèp la fè anyen, si e pat bandi k te gen an ayiti mezanmi nou tap wè tout ayisyen te ka rete lakay ou, men lè nap gade an ayiti ou paka gen anyen an ayiti, ti kabrit la ki ti kabrit la ou genyen vòlò ap vòlòl nan menw mezanmi, ou paka gen anyen ni poul la ou genyen yap vòlòl. Ke dire si yo ta konn ou sot isit Sendomeng, di yo pa ka viv isit Sendomeng ankò paske nap gade jan chèf dominiken ap met ayisyen deyò. Bon ta parèt an Ayiti la avè on voum lajan la, vòlò ap kidnape w yap pran tout. Nap gade dosye de Guy Philippe antre nan moman sa la, Guy Philippe fwape pye l atè, kote Guy Philippe avè Garry Conille, Nèg sa yo genlè ap met ansanm pou yo wè si yo te ka mete dosye de Luis Abinader nan.